Dye fò e gran, Papa nou ki pi wo nan syèl la, nou beni non w, nou egzalte non w. Nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou si bèl jounen ke w te fè nou pase an byen, san okenn malè mal pa rive nou, Seyè. Gen anpil nan nou ki te sòti, e ou pèmèt yo antre an byen, Seyè. Genyen ki te lakay yo osi, ki pa t sòti, men w te pwoteje yo, ou te kache yo, Seyè. Nou di w mèsi dèske w te pwoteje yo pandan jounen an. Men moman sa a, Senyè, nou apwoche nou devan tab la, Senyè, kote nou pral tande pawòl ou, Seyè. Nou leve sèvitè w la nan men w, Senyè, Pastè Belize Esaïe, ki konn abitye pale deja, ki konn abitye fè emisyon sa a deja, Seyè. Men kote Senyè pral kòmanse, n ap mande w tanpri ou va touche chak kè ki pral tande, Seyè. Ou va netwaye chak zòrèy, Seyè, ki gen pou tande. E se konsa, Seyè, yo va jwenn yon grenn pawòl ladan l. N ap mande w tanpri, Senyè, ou va dezabiye sèvitè w la, lachè e lesan. Ou va abiye l avèk pouvwa Sentespri w, Seyè. E se konsa, pawòl l ap di yo va pirifye nanm, li va touche dè kè, Seyè, afin ke nou va rive aprann, Seyè. N ap mande w tanpri, avèk li, o non de Jezi. Qu'il me baise des baisers de sa bouche, car ton amour vaut mieux que le vin. Tes parfums ont une odeur suave. Ton nom est un parfum qui se répand. C'est pourquoi les jeunes filles t'aiment. Entraîne-moi après toi. Nous, nous courons, le roi m'introduit dans cet appartement. Nous égorgerons, nous nous réjouirons à cause de toi, à cause de ton amour. Nous célébrons ton amour plus que le vin. C'est avec raison que l'on t'aime. Je suis noire, mais je suis belle, fille de Jérusalem, comme les tentes de Kédar, comme les pavillons de Salomon. Ne prenez garde à mon teint noir, c'est le soleil qui me brûle, c'est le soleil qui brille, qui m'a brûlée. C'est les filles de ma mère se sont irritées contre moi. Ils m'ont fait gardienne des vignes, ma vigne à moi ne leur pas. Nou salye chak manm Sentinelle de la prière nan lè sa, kèlkeswa kote ou ye, nou salye w. Jodi a se mardi, se jedi 14 janvye 2021. E se yon reyèl plezi pou nou antre lakay ou avèk emisyon e fòmasyon de la famille. Nou salye la sè Maï Destine ki deja ap fè manèv teknik, la sè Gina ki deja la, sè Nancy, sè Marette, frè Steven Harold, nou salye prezans frè Winchley, nou salye chak moun ki deja la. Alò, aswè a, ou pral degiste anpil bagay, anpil, anpil bagay ke nou pral pale, ouvertement parlant. Alò, nou di ke yon emisyon, yon fòmasyon ouverte, ok, e pral poze de kesyon, nou pral pale, epi pa bliye tou, fòmasyon sa a ou pral jwenn li tou sou YouTube la. My Destiny deja disponib, li dispoze la, l ap fè manèv teknik lan, e n ap jwenn tout fòmasyon sa yo sou Sentinelle la prière, chanèl Sentinelle la prière la. Alò, avan ke m antre nan fòmasyon an, aswè a di ke Salomon t ap di yon bagay konsa, li di, Je suis noire, mais je suis belle, fille de Jérusalem, comme les tentes de Kédar, comme les pavillons de Salomon. Avan ke m antre anndan fòmasyon an, m ap di w sa aswè a, lè w gen yon moun nan men w, ou dwe ancheri l, ou dwe ba l enpòtans, ou dwe fè l santi ou fyè de li menm. Se youn nan bagay le pli souvan mesye yo konn gen lakay yo, bon aswè a m pa la m vle rete non, men mesye de pli souvan yo konn manke sa k rele afeksyon pou medam yo. Fi, m toujou konn di sa, fanm renmen afeksyon, fanm renmen lè gason ap chouchoute yo, ap di yo ti pawòl dous nan zòrèy yo, ap fè yo santi yo setyèm syèl. Alelouya. Yo renmen ke lè moun ap fè yo santi ke yo santi yo dan le po, yo santi yo nan po yo, pou gason ap chouchoute, ap bay enpòtans. Alò, mesye, aswè a nou pral pale, mesye dam nou pral pale, sè May, sa ou pa bezwen foure l anndan live la. Men, aswè a gen anpil bagay nou pral pataje avèk ou, k ap vrèman enpòtan, nou pral pale sou le foyer, ok? Sa nou pral pale aswè a, m p ap di l la domestique non, men m pral pale avèk ou sou kòman yon gason dwe, ni gason ni fanm, paske le plus souvent, la Bible dit nan pawòl li di ke l'homme, c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme, et les deux deviennent une seule chair. Alò, nou pral pale de, sonje m ap salye la sè Venise, m poko tande l, men ki te di ke nou gen pataje avèk ou aswè a, kòman ou pa dwe refize mari w, ok, mari w oubyen madanm ou, ou pa dwe refize l, ok, ou pa dwe refize l, ok. Nou pral retounen talè. Alò, emisyon an, fòmasyon, m p ap fè l pou kont mwen aswè a, se avèk nou m ap fè l, ok. M ap annik lanse la, lè m fin lanse, avèk nou m ap fè l, ok. Bondye beni nou, n ap retounen talè. Se zanmi w, frè w, sèvitè w, pastè César ki nan mikwo a k ap sèvi w. N ap pa bliye sè May Destine nan touch teknik la pou l voye live sou YouTube la. N ap retounen talè. Ok, nou antre dirèkteman nan fòmasyon nou an pou aswè a. Pa bliye ke mwen te di ke ou menm k ap tande sou chanèl la, ou menm ki poko abòne, ou kapab klike sou lyen an ki se make s'abonner, se nan fransè w ap wè make s'abonner, w ap klike sou li, w ap klike sou klòch notifikasyon ki di tou a, w ap klike sou li epi w ap resevwa tout mesaj yo. Konsa tou, dezyèmman, ou sou li make an anglè, w ap wè make subscriber, w ap klike sou li epi w ap resevwa tout mesaj, epi w ap klike sou klòch notifikasyon ki se all la, w ap resevwa tout. An nou antre dirèkteman nan enfòmasyon nou pou aswè ankò yon fwa. Mezanmi, moun yo pa deranje m, ok? Pa deranje m. Nan lapawòl nan Efezyen, nou te pale de, kisa nou pral pale aswè a de avèk ou, se yon fi pa ta dwe dezobeyi avèk mari l, oubyen ni mari a pa dwe dezobeyi avèk madanm li. Tande sa li di. Li di, rendez grâce continuellement, li di, rendez continuellement grâce pour toutes choses. Rendez continuellement grâce pour toutes choses à Dieu, par Dieu le Père, au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Vous soumettant les uns aux autres dans la crainte de Christ. Femmes, soyez soumises à vos maris comme au Seigneur. Car le mari est le chef de la femme, comme Christ est le chef de l'Église, qui est son corps et dont il est le sauveur. Or, de même que l'Église est soumise à Christ, les femmes aussi doivent l'être à leur mari en toutes choses. Bon, mwen repran pou ou. Or, de même que l'Église est soumise à Christ, les femmes aussi doivent l'être à leur mari en toutes choses. En toutes choses. Notez bien pour moi. En toutes choses. Li di, òdonans madanm, mesye a pral di, Maris, aimez vos femmes comme Christ a aimé l'Église et s'est livré lui-même pour elle, afin de la sanctifier par la parole, après l'avoir purifiée par le baptême d'eau, afin de faire paraître devant lui cette Église glorieuse, sans tache, ni ride, ni rien semblable, mais sainte et irrépréhensible. C'est ainsi que les maris doivent l'être à leur mari comme leur propre corps. Celui qui aime sa femme s'aime lui-même. Ok? Car jamais personne n'a haï sa propre chair, mais il la nourrit et prend soin comme Christ fait pour l'Église. Ankò, nou salye chak moun, nou salye Sè Maï Destine k ap fè yon travay ekstraòdinè atravè Sentèn lapriyè. E tout mesaj yo, se li menm ki nan touch teknik lan, k ap relye sou an dirèk. Aswè a, nou pral pale de fi oubyen gason ou marye. Li di, c'est pourquoi l'homme quittera son père, il s'attacha à sa femme, et les deux deviennent une seule chair. Se pa la m vle rive. Li di, rendre continuellement grâce par toutes choses, pour toutes choses à Dieu le Père, au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Li di ke ou dwe bay Bondye glwa, pa bliye legliz se lepouz de Jezi Kris. Note byen sa m pral di w aswè a. Legliz est l'épouse de Jésus Christ. Sa vle di ke legliz est l'épouse de Jésus Christ, oubyen m ka di an kreyòl, legliz la, li se fiyanse Jezi Kris. Alò, legliz la, sa legliz la mande, sa Jezi mande legliz la pou l fè a, ebyen, menm jan legliz la pa gen dwa dezobeyi avèk Kris, ensi ke de menm pou lafam, li pa dwe dezobeyi avèk mari l nan kèlkeswa sa l ta mande pou l fè a. Sof dan le ka kontrè, tande byen wi, si mesye a ki marye avèk madanm ni, fi a pa gen dwa dezobeyi mari l, kèlkeswa sa l ta mande a, dan le ka kontrè, alò, menm jan Kris pa ka di, alò, m byen di wi, menm jan Kris ki se lepou, legliz est l'épouse de Jésus-Christ, menm jan Jezi Kris pa ka mande legliz la pou l fè nenpòt bagay ki wrong, enben, ensi ke de menm, mari a tou, li pa gen dwa mande madanm nan pou l fè nenpòt bagay ki pa la volonté de Dieu. Menm jan sa di talè a, fi a, menm jan, li di ke soumettez, li di femme, soyez soumise à vos maris comme au Seigneur. Se menm jan Bondye mande pou legliz la soumèt avèk Kris, ok, se de menm tou li mande pou madanm nan dwe soumèt li anvè mari l. Dans le temps, dans les anciens temps, m ka di ke dans les anciens testaments, w ap wè madanm nan pa t janm konn site non mari l. De nos jours, ou wè kòmsi, pa egzanp, ou wè, tande madanm nan ap rele entèl, pa egzanp, marye ak yon fi, ou tande fi a ap rele m Ezayi oubyen, non, li te toujou konn rele madanm nan, madanm nan te toujou rele mesye a Monseigneur. E sanzoubliye ke mwen te di sa, fi a, li pa fèt pou la gloire de Dieu. E m te note sa deja, te di femme n'a pas été faite pour la gloire de Dieu, mais la femme a été faite pour la gloire de son mari. Écoutez bien. Alors, la femme n'a pas été faite pour la gloire de Dieu, mais la femme a été faite pour la gloire de son mari. C'est la raison pour laquelle ke medam yo, yo te konn di ke mesye yo, yo te konn rele yo Monseigneur, yo pa t konn site non mari yo. A vle di ke yo te dwe soumèt avèk mari yo nan tout bagay. Li di ke la, li di, car le mari est le chef de la femme, comme Christ est le chef de l'église. Menm jan mari a se chèf madanm nan. Pa egzanp, m te di sa deja, legliz la, li se chèf, Jezi Kris, li se chèf legliz la. Se Jezi Kris ki pral pase legliz la lòd pou l di, men sa w dwe fè, men lè w dwe al nan misyon, men dwe sa w dwe fè, men lè w dwe al nan evanjelizasyon, men dwe sa w dwe fè pou la glwa de Dye, atravè di Sentespri de Dye. Ebyen, legliz la, menm jan m pral di yon bagay pou note, menm jan ou jwenn le yo di ke yo pale de le Pè, le Fils, le Saint-Esprit, ebyen, ou jwenn le mari, la femme et les enfants. Tande byen wi sa m pral di la. Se menm jan yo di nan, yo pale de la Trinite selès, spirityèl. Yo di, yo pale de le Père, le Fils, le Saint-Esprit, mais c'est une chose qui n'a pas été mentionnée dans, qui n'a pas dans la Bible. Li di, yo pale ke Dieu le Père, yo pale de le Père, le Fils, le Saint-Esprit. Ok, ebyen, se de menm tou, dans la famille, ou jwenn le père, ou jwenn le mari qui est le chef de l'église, ebyen, le mari qui est le chef de l'église, ebyen, ou Christ est le chef de l'église, ou jwenn ke mari a, e se chèf madanm ni ke li ye. Tande byen wi, menm jan Christ est le chef de l'église, ebyen, dans le foyer, mari a se chèf madanm nan. Se mari a ki dwe di cheri, men sa k dwe fèt. Alò, m pa di, lè m pale de chèf, gen anpil moun ki mal konprann chèf la. Lè yo di chèf, anpil nèg yo kòmanse ke se lè ke yo yo rele sou fi a, yo pale lèd a fi a, yo trete di fi a di, si fi a, yo di fi a p ap sòti, oubyen yo kòmsi se yon ti tchoul, se yon ti restavèk yo gen lakay yo, yo gen nan men yo, yo pa konn kòman pou ancheri l, se lè sa yo konnen ke yo chèf. Non! Se lè w se chèf madanm ou, se lè w pran swen madanm ou, se lè w trete l byen, se lè w pa kite l grangou, ou pa kite l mache sal, ou pran, ou sansib pou li, menm jan w sansib pwòp tèt pa w la. Se lè sa w ka di ke ou se yon bon chèf. Tande byen wi. Se pa chèf de nos jours m ap pale la. Mwen di ke yon mari dwe yon chèf madanm li, men se lè l pran swen madanm nan, se lè l pa kite madanm nan mache sal, se lè l pran swen madanm li, li ancheri l, li toujou ap achte ti flè pote pou li, li toujou ap achte ti sirèt pote pou li, l ap achte ti pòm pote pou li, l ap fè l santi l byen, li fè l santi l nan po l, ebyen li toujou fè l santi ke se sèl gason li fè mari a, mari ou fi a dwe fè l santi ke se sèl li menm ki egziste pou li kòm gason. Pa gen lòt gason sou tè ankò. Sa vle di ke menm souvètman yon fi, si w marye avèk yon gason, avèk yon fi alò, si yon gason ki marye avèk yon gason, avèk yon fi, menm jan yo di ke Kris dwe pran swen legliz la, ebyen mari a tou, li dwe pran swen madanm nan. Alelouya! Mari a dwe pran swen madanm nan, nan tout sans. Li dwe pote atansyon, menm jan l ap di ke li pote atansyon lè li bezwen le sèks, li bezwen fè bagay, li bezwen le sèks, li santi ke lè dezi seksyèl li monte l, fòk li chache pou l mande fi a, pou l fè l, pou l satisfè dan le sèks. Ebyen, mesye a tou, madanm nan tou, lè ou, fòk ou satisfè madanm ou tou nan tout bagay. Ou jwenn sirèt la fò w achte l, ou jwenn flè la ou achte l, ou jwenn tout sa w panse ke ki ka fè madanm ou plezi, ou achte l, ou fè l plezi, se lè sa ou ka di ke ou s on bon chèf. Ok? M ap toujou rete nan chèf la, an atandan jiska ke m pase nan lòt etap ke m dwe antre a. Mwen di ke yon mesye, yon, ou, lè ou ka di ke ou se yon chèf madanm ou, se lè ou pran san w, ou pran swen madanm nan, ok, ou montre madanm nan se sèl li menm ki egziste kòm fanm, pa gen lòt fanm ki egziste sou tè ankò. Yon gason, li dwe, m kòmsi toujou di l, si yon gason ou wè yon souvètman, ou fin marye avèk madanm ou, ou wè yon souvètman ke ou renmen, Gas, pa bliye, fi a pa mete souvètman oubyen fi a pa abiye jis pou l fè lòt moun plezi, men li abiye se pou l fè mari l plezi. Ebyen, si gason an, ou wè yon bagay, ou dwe pote l pou madanm nan, ou dwe achte l, se lè sa a ou fè l plezi. Menm jan m sot di w talè a, Kris dwe pran swen legliz la, se de menm tou, Mari a, li dwe pran swen madanm nan, li dwe ancheri l, li dwe chouchoute l, li dwe fè l santi li se yon bòn pèsòn. Menm ke sa byen, menm ke sa pa byen, ou dwe toujou ancheri madanm ou. Ou pa dwe ap rele madanm ou nan non l. Pa egzanp, ou marye avèk entèl, ou ap di entèl non. Non, m pa ka pa rele, ou fin marye ak yon moun, w ap rele l nan non l. Fòk ou toujou gen yon ti sinon pou li. Ou toujou gen yon ti sinon pou w toujou rele madanm ou. Defwa gen moun ki ta dwe mande, kòman madanm ou rele? Se moun ki pou ta mande kòman madanm ou rele. Se pa dwe ap rele madanm ou nan non l. Alò, m ap pale pou moun ki marye, wi. M antre dirèkteman nan moun ki marye. M pa pale nan fiyanse non la. M pale pou moun ki marye. Ok? Ok. Mwen di ke se lè sa a, ou genyen, ou lè sa ou ka di ke ou se yon bon chèf. Lè ou pran swen madanm ou, se lè sa ou ka di ke ou se yon bon chèf. Ok. Li di ke le mari est le chef de la femme, li di elles sont livrées, li di car le mari est le chef de la femme, comme Christ est le chef de l'église, se sa nou sot pale, li di qui est son corps et dont il est le sauveur. Tande byen, di, or de même que l'église est soumise à Christ, la soumission. Alò, sa t ap mande yon pakèt tan pou m ta pale de la soumission, pou ta dekrive ki sa soumisyon an ye, ki de vèsè apui, pou m ta vini avèk li, men m espere ke jedi, si Dye ve, m ap vini avèk la soumission pou mwen, m ap dekòtike l pou ou, ok? La soumission dans le foyer, la soumission de la femme, la soumission de l'homme. Ok, n ap vini avèk li pou jedi, si Dye ve. Or, de même que l'Église est soumise à Christ, les femmes aussi doivent l'être à leur mari en toutes choses. Tande byen, men kote m te vle rive. Li di ke, or, de même que l'Église est soumise à Christ. Or, de même que l'Église est soumise à Christ, les femmes aussi doivent l'être à leur mari en toutes choses. M vle ateri la. Mwen sonje, m t ap pale ak yon sèvant dènyeman la, li l ap tande m, li te di ke mari l te mande l, li pandan li pral travay, mari l mande l pou l rete, pou li satisfè l dezi seksyèl li alò. Pa gen timoun la. Alò, li te bezwen fè sèvis, oubyen li te santi ke li gen dezi seksyèl li, li anvi pase pye. Mari a te mande l pou l rete, li di non, li pa ka rete. Ou konnen, m pral di w yon bagay. Youn nan bagay ki fè anpil fwaye kraze, se sa yo rele mank datansyon. Pa egzanp, m marye avèk madanm mwen, si li santi le désir sexuel, li anvi fè lanmou oubyen l anvi fè bagay. Si m ap sòti, li mande m pou m rete, pou m satisfè dezi l la, mwen dwe rete pou m satisfè dezi seksyèl li a. Se youn nan bagay, de nos jours, nou fè anpil peche avè, atravè li menm, san nou pa rann kont. Se lè nou kite mari nou oubyen madanm nou ap soufri. Paske lè madanm nan oubyen mari a di w li gen dezi, li pote dezi pou ou menm, li anvi sa, ou leve ou kite l avèk tout dezi la, avèk tout anvi a, ebyen ou vin kreye yon pwoblèm lakay li, w ap kreye yon pwoblèm nan dan fwaye a. Tande byen sa m ap di a e ou dwe note l. Lè ou kite madanm ou avèk yon dezi seksyèl, li santi ke tout selil li an fonksyon, li mande w pou w rete, oubyen ou te gen yon bagay ou ta pral fè, li di w cheri, ou pap ka fè sòti pou fè sa ankò, ou dwe pase yon moman avè m. Ou dwe, antanke gason oubyen antanke fi, ou pa dwe kite mari w soufri pou sa. Lè n pale de soufrans ki anpil bagay ki kraze fwaye, se youn nan dosye, pi gwo dosye ki kraze fwaye. Yon nèg ki leve, li vwayaje, l al nan peyi etranje, li kite madanm li Ayiti, oubyen youn yo kite madanm youn, yo kite youn lòt yon kote, yo fin marye, epi fi sa ki, nèg la vwayaje, l kite l a 25 an, 30 an, l al vwayaje, l al nan lòt peyi, l ap fè 3 zan, 4 an deyò. Si fi sa, malgre san l k ap koule nan venn li, li toujou gen sa yo rele le désir sexuel. Li toujou, an bon, m te ka toujou di, li toujou anvi fè bagay. Lè ou kite l avèk tout dezi la, li vin gen yon nèg k ap chouchoute l, k ap bay ti bwa nan zòrèy li, li te toujou ap reziste pou l respekte langajman, le mariage. Si l pa gen la crainte de Dieu, mwen garanti w li pral tonbe nan sa w rele adiltè la. Tande byen sa m ap di a. Le plus souvent, nou konn di ke se fi a k pa bon oubyen se gason an k pa bon. Si madanm ou l ap sòti, li di w cheri, li pale avè w, alò gon fason, gon fason pou di l. Se pa annik leve pou di cheri, kon sa genyen, jodi m p ap ka sòti non, m bezwen w non. Ou dwe di cheri, cheri, mwen, m ta bezwen w pou m fè yon ti pale avè w. Si w ta rete l t ap ankò pi bon. Men yon nèg ki jènjan, Li p ap menm di madanm li, yon nèg ki jènjan, madanm nan p ap menm di l, cheri, ke mwen anvi fè lanmou. Yon rega sèlman, yon fason l vire nan kay la sèlman, li gentan di w, m anvi fè sèvis. Alò, m te di sa, m ap pale klè. Yon fason l gade w anndan kay la, li voye w yon rega, ou si w se jènjan, w ap wè l ap tou di w, cheri, m anvi fè sèvis. Si w wè kòmsi ou wè se ti bout jip sa, se kilòt sa li mete, oubyen ou wè se souri sa l bay, ou pa bezwen rete, li pa bezwen di w li bezwen sa. Ou dwe rete pratike le tan pou ba l sa l bezwen an. Paske li di ke, m pral di a, sa n ap di a la, nou ka twouve l biza, oubyen ka pran l kòm blag. Dye pral di ke li wè solitid lòm, nan selon Jenèz, li di, Dieu a vu la solitude de l'homme, li di wè lòm la tonbe nan pwofon solitid, pwofon solitid lòm t ap pale a, Dye t ap pale a, paske l wè tout bèt yo pè, epi l gon san k ap degòse anndan l, ebyen, li di l anvi fè lanmou tou, l anvi bo tou, l anvi karese tou, l anvi. A. Ebyen, Dye fin wè l, Dye prepare l matirite l dabò, aprè Dye fè yon moun ki sanble avè l, li marye l, li mete l nan jaden Edenn. Pou l pratike sa l t ap mande a. Se youn nan rezon, lè w fin marye, ou pa dwe prive madanm ou de sèks. Ou pa ka fin marye, ou prive madanm ou oubyen ou prive mari w de sèks. Le pli souvan medam yo konn gen sa la kòm dabitid, yo konn di m ap bay mari m pinisyon. Bon, pa egzanp, gen yon mesye k ap travay nan yon biwo, medam k ap travay nan biwo, yo gen yon ekip ti bout jip, y ap vin nan travay la, yo gen yon fason y ap konpòte yo nan travay la, monchè. Lè nèg la vin nan dan, lè l di w cheri m anvi fè lanmou, wè l ap bat pou l pase pye l pou l fè de se bagay. Se konba l ap fè paske l pa vle tonbe nan bagay ki dwòl. Pou l pa al tonbe nan adiltè avèk yon lòt fi. Men ou menm k ap refize l, ebyen li menm si l pa gen lakrent de Dye, li pral tonbe nan sa yo rele adiltè. Men lè sa a se pa fot li, men se ou menm ki voye l al fè sa a. Paske ou t sonje ke ou yon fwa ou te refize l. Si tout fwa, tande byen wi, si tout fwa yon mari ki marye avèk yon fanm, fanm nan refize l, li tonbe nan, l al tonbe nan adiltè, se pa sèl gason k ap pèdi, Bondye pral mande w pou kote nanm mesye a, paske ou pa dwe refize l, paske li te di ke lòm nan pa gen pouvwa sou pwòp kò l, men se mari a, se madanm nan, alò. E poutan, Bondye di, selon 1 Korentyen chapitre 7, lapotre Pòl pral di ke fanm nan pa gen pouvwa sou pwòp kò l, se mari l. Mari a pa gen pouvwa sou pwòp kò l, men se madanm nan. Ebyen, si tout fwa youn pa gen otorite, pa gen pouvwa sou pwòp kò yo, lè tou de vin marye yo fè yon sèl, ebyen, si tout fwa ke ou vin tonbe nan sa yo rele refiz, refize mari w, ou plis prefere travay la, ou plis prefere legliz la, ou plis prefere al nan misyon, ou plis prefere sa yo ke fwaye w, pa bliye selon 1 Timote chapitre 3, si m pa twonpe m, li di, premye ministè a, se fwaye w. Ebyen, si w refize fwaye w, mwen garanti w ke ou p ap ka ranpli le ministè. Paske, la Bib di l, wi, se la Bib ki di l, fi a pa gen otorite sou pwòp kò l, men se mari l. Men si mari a mande l pou l satisfè l, li dwe rete pou l satisfè l. Te gen moun ki te twouve m biza. M te di ke si yon madanm marye avèk mari l, mesye a prale preche oubyen l pral fè yon travay pou Bondye, si madanm nan mande l pou l rete, li pa ka rete ankò, li mande l pou l rete pou l satisfè dezi l, mari a dwe rete pou l pase tan avè l, apre sa pou l al fè travay Bondye a. Gen moun ki di m non, m pa dwe di l konsa. Ou dwe stop sou sa w pral fè a, Ebyen, pou satisfè mari w. Paske lè w kite mari w oubyen madanm ou ap soufri, pou sa li di ke l'homme nan quittera son, l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme, et les deux deviendront une seule chair. Ou pa ka fè, li di ke, la Bible di ke ou pa gen dwa fè pwòp chè w soufri. Genlè nou la wi. Li di ou pa dwe kite pwòp kè w ap soufri. Tande sa l di. Lè yon moun fin marye, lè yon moun fin marye, le sexe c'est un mode d'adoration. Note byen, le sexe c'est un mode d'adoration. Menm jan w ka di Dye fò e menm jan w sanse w ap di. Menm jan w ap santi, w ap chante, w ap di, Quelle assurance, je suis sauvé, quel avant-goût du ciel m'est donné. Ebyen, w ap di, pi bon moman m pase, se lè mwen avè w. W ap adore Bondye, w ap loure Bondye. Ebyen, le sexe tou, lè w ap fè l, w ap fè le sexe dans le sens légal. Lè w fin marye, se yon mòd adorasyon ke l ye. Tande byen l di, Afin de sanctifier par la parole, après l'avoir purifié par le baptême. Non, sa se yon lòt batèm. Ou dwe, afin de paraître devant Dieu, lui cette L'église glorieuse, sans tache ni ride, sans yarid, sans blâme, sainte et irrépréhensible. Menm jan legliz Kris e nouri avèk adorasyon, Ebyen gason an li pa nouri avèk lòt bagay se avèk le sexe. Tande byen sa m di a wi. Menm jan legliz Dye Jezi Kris nouri avèk ladorasyon, ebyen gason an tou dan le fwaye li pa nouri de lòt bagay, li nouri de sèks. Paske se sa l mande. Tout gason wè k envesti, k ap envesti, k ap fè kay, k ap fè tout bagay, e pa pou de bagay li fè l. Se pou ti sèks la l fè l. Ebyen, lè yon fi refize mari l, se yon abi ou fè, se yon krim ou fè. Ou pa gen dwa refize mari w nan kèlkeswa sans li ye. Ou dwe toujou prè pou mari w. Ou dwe toujou prè pou madanm ou. Ba l, ou dwe ba li sa w rele adorasyon. Pase pa bliye m sot di w nan kòmansman emisyon m te di w ke fanm nan pa t janm rele mesye a nan non l, li te konn rele l Monseigneur. Ebyen si l senyè w, ou dwe ba l adorasyon an ki se le sexe, le caresse oubyen la caresse oubyen le caresse. Mwen konnen m pa fò nan fransè. Ou dwe ba l karès li. Ou dwe fè l santi l nan po l. Alò li deja fè 8 è won. Li deja fè 8 è won. M ap voye yon dènye odyo. Nou mèt kòmanse prepare kesyon yo wi la. N ap vini talè. N ap pran yon ti poz. N ap pran yon ti poz, n ap tounen nan a 8 è 10. Ok? N ap pran 10 minit poz, n ap retounen a 8 è 10. Ok? Pa bliye m di w ke, pa bliye ke m ap di w, m ap pale w di w ke ou dwe nouri mari w avèk le sexe. Awoze l avèk sèks. Awoze madanm ou avèk mari w avèk karès. Fè l santi l byen, fè l santi l nan po l, fè l santi pa gen lòt ankò. N ap retounen talè. Alelouya, kè w kontan papa. Sè Jena Bondye beni w, sè Maye. Aranje w wi pou travay la. Bondye beni w. N ap retounen talè nan 10 minit ankò pou rès emisyon an. Aprè sa, a 20, n ap kòmanse avèk kesyon yo.